Bonjou oubyen bonswa, tou depan de kilè n ap gad videyo a. Non pa m se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an, G Lifestyle. Jodi a n ap gen pou n prezante nou 5 mès ki nan koutim ayisyen an ki pa vle di twòp bagay daprè mwen menm. San nou pa pèdi tan, ann al nan jenerik la. 5 mès sa yo se yon pakèt bagay ki nan sosyete a, ki nan koutim nou, ki nan kilti ayisyèn nan, men daprè mwen ki pa vle di twòp, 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 twòp bagay. Pou nou ka debat yo, n ap kòmanse nan pi gwo a, epi pou nou desann nan pi piti a. Ann ale! Timoun pa gade granmoun nan je. Timoun pa gade granmoun nan je nòmalman. Kòm mwen menm m leve m tande sa men nan jenerasyon pa m nan m pa tèlman wè l. Timoun pa gade granmoun nan je. E si w gade granmoun nan nan je sa vle di w se yon moun ki trè, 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 trè maledve. Se lè yon timoun gwo dan krache, ou oblije pran ti dan sa a pou voye l sou do kay la pou di rat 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 mon bèl ti dan. Von vye vye dan pou mwen. Kiyès moun ki pa t konn fè sa? Yon moun ki pa t konn fè sa, nou mèt di m sa nan kòmantè a epi mwen m ap reponn ou nan ki jenerasyon w fèt epi kibò w leve. Paske si w leve ann Ayiti ou pa ka pa konn bagay sa. A chak fwa pou m pale de bagay sa l fè kè m kontan e tifi pa moute pyebwa ki konn bay fwi. Pou la senp e bòn rezon ke tout fwi yo ap vin si. Tout fwi ki sou pyebwa a nèt ap vin rete yo si yon sèl kou. Mwen menm chak lè m tande bagay sa, se te yon plezi pou mwen tou. Lè m al pase vakans la deyò pou m fè dezòd, moute pyebwa a, paske timoun yo pa ka moute. Lè w fin bwè nan yon boutèy, ou pa sipoze bouche boutèy la pou jete l. Ou dwe retire bouchon an, voye l yon bò, epi voye boutèy la nan yon lòt bò, yon fason pou yo di pou moun pa gen aksè pou pran nan. Kòm bagay yo se nan mès nou, nan koutim nou, ou pa janm konnen kisa k gen ladan l, men yo di fòk ou debouche l, se yon konsèy m tou pote bay abòne m yo, debouche l, voye po a yon bò, voye bouchon an yon lòt bò. Nimewo 1 ki se dènye nan lis lan. Nimewo 1 an se, epi kiyès moun ann Ayiti, kiyès Ayisyen ki pa fè yon bagay konsa? Lè w fin pipi, fò w krache ladan. Ou menm fè l san w pa rann ou kont, malgre ou menm k ap di l pa bon, poukisa w oblije fè si, poukisa w oblije fè sa, ou menm tou w fè l. Paske, bon m sonje lè m te piti, epi depi m ka te m se yon moun ki te dezòd anpil lè m ap goumen avèk ti zanmi m yo, m toujou ap veye kote sa k pi fò a pise pou m krache nan pise a, yon fason pou m ka repran fòs li, pou m santi m anlè. Nou pratikman rive nan fen videyo a, mèsi ak ou menm ki te rete gade l. M ap mande w pou w like li si w te renmen l, epi si w gen kèk ti rektifikasyon tou ou ta renmen nou fè, di nou sa nan kòmantè, epi abòne avèk chanèl la, pataje l pou w pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Babay, n ap rewè ankò.